fè mwen menm jodi a, gen anpil moun k ap rele m pou Barbecue ki voye mesaj pou mwen. M ap tou pwofite nan panèl ou a, m voye mesaj sa bay Barbecue. Barbecue, m ap di w sa ankò. Mwen rankontre w yon fwa nan lavi m. Lè m te rankontre w la, se biznis mwen te vin fè bò lakay ou. E m toujou pale de sa, de ou. Lè m vini, mwen di w, a, m vle ouvri yon paryaj pa m la nan zòn ou an. Men, nou menm, lè nou ouvri yon biwo nan yon zòn, mwen menm menm, mwen jere moun ki nan zòn nan. Si gen yon polisye nan zòn nan, m jere l pou l gade, pou l voye je pou mwen. Oubyen si gen yon chèf zòn, m oblije jere tou pou yo voye je. Pou moun pa vin kraze biwo a, pou yo pa vin vòlè nan biwo a. Ou repete m, ou di m konsa, Izolan, travay sa w ap fè a, pa dwe gen plis Ayisyen k ap fè l, pa gen pou m touche nan men w. Dayè, se yon gwo sèvis ou rann mwen, ou pral montre ke se mwen menm k ap bay moun travay nan biwo la. Paske, vrèman vre, se misye pou bay kiyès ki pral travay nan biwo a. E misye di m pa gen pou m touche anyen nan men w. Ou gentan kreye yon gwo viziblite pou mwen. M te gade sa a kè. Oke? M konprann sa. E m toujou di, mesye, gen de nèg ou wè, ou tande gen sa y ap fè, men kè nèg sa yo, e pa sa l ye. Dezyèm bagay mwen gen pou mesaj ou ankò. Jan w di sou kwaze, kwaze Ti Djo ap pran m nan, m pa kwè. Se yon mafya w ye. Si w t ap pran m, ou pa t ap kanpe sou lèzond pou w repete sa. Ou t ap just fè sa pou w fè a, ou pran m, ou fini. Sa se twazyèm bagay m pral di w, Babe. Ou pran m deja san w pa konnen. Ou pran m, ou pran m, paske ou kraze kè m. Ou kraze kè m, ou kraze peyi m renmen an. Ou kraze zòn mwen renmen, ou kraze geto a. Se la m konn ye. Ale sou Bèlè, y ap di w kisa m konn fè sou Bèlè. Yon ekip jèn nan Bèlè. Sa m konn fè avè nèg sa yo nan Bèlè. Al mande. Lasalin, kisa m konn fè chak ane anndan Lasalin. Ou mèt mande. Se de geto m travay plis ladan yo. Se Bèlè avèk Lasalin. Al mande pou baz Lòbèy. Lè m parèt m antre anndan Bèlè, m ankadre baz Lòbèy. Nèg sa yo pa pral antre nan sa k pa bon. Al mande anba Lasalin sa m konn fè. Foutbòl, pote jwèt pou timoun, pote manje anndan Lasalin, sou epòk bout Jan Jan. Ou mèt al mande, jiskaske nèg yo arive fè tèt mwen anndan Lasalin. Al mande sa m reprezante nan geto a. Oke? Paske sa m renmen w pran l. Kòman w di l pran l nan Izo? Nan ki sans li pran l nan? Li pran l paske jodi a la Babekyou gen fòs pou li ini tout geto a pou l fè tout moun tounen lakay yo. Li ka fè l. Misye gen kapasite a. Si w gen kapasite tout vi, tout geto sa yo ki te divize a, ou fè yo tounen yon regwoupman, ou rele l Viv Ansanm, ou viv ansanm avè yo, ou vin pòt pawòl yo, ou gen kapasite anpil bagay pozitif ou ka fè. Mwen menm Babekyou m ap tou pa e la m ap pale avè w. Lè m ap tande w menn, sa fè m mal. Paske gen bagay pozitif ou ka fè. Gen anpil bagay pozitif ou ka fè. Jodi a w di si m pa soti avèk Ti Djo pou m met moun deyò, nenpòt kote l te mèt nan 50 an w ap pran m. Non. Jodi a vre Babekyou, si w vle m met moun deyò kont CPA, si w vle sa vre, on grenn bagay mande w. Ann di fè tout moun nan katye popilè tounen lakay yo. Fè tout Ou toujou. Love is love, sa m renmen sa. Babekyou, sa m renmen, pèp ayisyen, sa m renmen sa. Izo, m ta renmen w redi.